Nou salye tout zanmi Facebook yo, tout moun ki ap swiv nou. Jan w ka wè l la la, Trab la nou kanpe byen bèl nou avèk mayo nou. Nou te fè anpil preparasyon e Bondye li menm te fè nou gras, nou te gen yon sware beni aswè a, kote ke nou t ap kase kòd, nou t ap kase chenn. Nou ap tann ou demen si Dye ve pou yon lòt sware beni ankò. Pa mache pou kont ou, mache avèk yon moun, sitou sa yo ki pa konn Bondye, pou yo kapab vini e yo va jwenn yon bagay pou nanm yo. Nou te gen Pastè Els avè nou aswè a, nou te gen Pastè Woodler Anizy avèk nou, nou te gen Ketler Macombe ki te adore avèk nou. Anfen, èske nou gen nan nou la ka di nou kisa nou te jwenn nan sware sa a? Mezanmi nou beni, nou santi nou beni, nou jwenn delivrans, nou jwenn restorasyon. Pastè MC Meyis fè nou konnen ke nou pa sèlman libere, men nou libere pou nou renye o non de Jezi. E pastè Alezi te te anba pwisans Bondye, le syèl te desann, nou te jwenn libète nou vrèman vre. N ap tann ou demen si Dye ve pou w pwoklame menm jan avèk Alelouya Tribe, Alelouya mwen geri. Pa bliye, lè a se 7 è di swa, adrès la se 300 North Jog Road, West Palm Beach, Florida, 33 413, a 7 è di swa. N ap tann ou demen si Dye ve, e n ap la ankò dimanch maten e dimanch swa pou nou kontinye frape devan le trône de l'Éternel. An nou bay Bondye yon Alelouya!